Medam, mesye, la fami, ou sou Koze Lakay Info. Nou salye chak grenn moun k ap swiv platfòm sa, se yon privilèj. E ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abòne, pataje, paske Koze Lakay Info, se le cœur de l'actualité. Ebyen, kisa enfòmasyon ye jodi 4 oktòb 2024 la? Ebyen, elikoptè deja anbake plizyè polisye, ebyen, ki deja pran kontwòl Atibonit lan pou metrize, ebyen, wout nasyonal nimewo 1 an, kote gang yo depi yè, ebyen, nèg yo fon masak, ebyen, nèg yo te pran kontwòl, ebyen, wout nasyonal la, ebyen, lapolis avèk plizyè cha deja debake nan depatman Atibonit lan, pou pi presizeman nan Gonayiv, ebyen, nan Pon Sonde. E n ap raple w ke nèg yo tann se lè ke gwo masak sa fin fèt, plis de 65 moun viktim, ebyen, se aprè ke nèg yo ap panse pou yo voye senpati. Ebyen, gouvènman Garry Conille an, ebyen, li, misye di l kondane atak ki fèt, ebyen, sou popilasyon a Pon Sonde, ebyen, selon PM Garry Conille, ebyen, atak sa li menm, se yon brital, ebyen, enkalifyab. Sa vle di, se yon atak ki enkalifyab. Ebyen, misye pwofite, ebyen, pou l fè konnen ke fòs de lòd yo, ok, fòs de lòd yo, ebyen, yo reprann kontwòl sitiyasyon, selon li menm, ebyen, fòs espesyalize apiye pa fòs miltinasyonal la, ok, ebyen, yo deja twouve yo nan Atibonit, ebyen, pou pran kontwòl, ebyen, wout nasyonal la, ebyen, pou metrize atak gang yo a Pon Sonde. Men grenn bagay, poukisa se aprè? Imajine w ke atak ki fèt yè a la, medam e mesye, se te dwe gen, ebyen, yon repons dan limedya. Ou imajine w ke depi sou 10 moun ke enfòmasyon an deja pwopaje nan kat kwen peyi a, menm aletranje, te deja pale de li, menm, ebyen, jounal entènasyonal deja pale de masak k ap fèt a Pon Sonde a ke gang Savyen yo deplwaye e nèg yo te gentan avèti depi plizyè mwa ke y ap rive Savyen. Poukisa pa t janm gen ni yon cha ki te gen pran, ok, ki t ap kontwole perimèt, ebyen, Atibonit lan, ebyen, wout nasyonal nimewo 1. Donk, jodi a la, medam e mesye, nou pran nan yon konplo ke nou poko ka fin detèmine èske se yon konplo ki lajman gran, ki gen tout sektè a ki melanje pou asasine tout popilasyon, oubyen se yon konplo ki jis soti nan entènasyonal la dirèkteman, ebyen, pou aboli, pou fini avèk tout nwa k ap fè pati de peyi Dayiti. Donk, ou imajine w, medam e mesye, yon masak ki fè plizyè è de tan, ok, plizyè è de tan ke popilasyon ap kouri moute, kouri desann, imajine w gen moun ki pa gentan pran papye. Jodi a la, se tankou se chen mouri ke moun yo ap leve, y ap leve kadav moun yo. Imajine w moun ki gen fanmi, y ap leve yo tankou chen. Ok, padon pou ekspresyon an. Donk, jodi a la, fòk nèg yo konprann ke yo pa kab chita pou ap voye de bèl flè, voye de kòdoleyans. Donk, imajine w ke masak sa fin fèt yè, men jodi a la, m ap raple w ke sa k fèt la la se yon kòb ki tonbe. Ok, pou imajine w ke moun yo debake nan Vila Dakèy pou y ap rele viv Garry Conille. Alòske, ki aksyon ke Garry Conille poze konsa, ke w gentan gen tout konfyans nan li pou w ap rele viv Garry Conille? Donk, jodi a la, inik pwoblèm nou, inik pwoblèm majorite ayisyen, lefèt ke yo pa gen kè, paske lefèt ke yo nan pwoblèm, ebyen depi yo jwenn kòb, yo prè a tou. Imajine w jodi a la, imajine w ke yè gwo masak sa fin fèt, epi jodi a la n ap rele viv Garry Conille, yon gwoup moun debake san bi presi, yo jis al rele viv Garry Conille. Donk, imajine w gentan konnen kisa k pase ki fè moun yo al rele viv Garry Conille an, se kòb ki tonbe. Ebyen, a vle di, mayo pannkat fèt, ebyen debake. Èske yon moun li ka chwazi di lefèt ke l ap sipòte Garry Conille, ebyen avèk fon l, epi l chwazi fè yon pannkat, imajine w ke majè popilasyon an dan le bezwen pou yo gen ni sekirite, ebyen pou yo kapab viv alèz. Ebyen, kisa ke moun nan pral gen enterè pou l al rele viv yon moun san ke l pa gen yon goud ki res tonbe nan men l? Donk, jodi a la, fòk moun yo konprann ke peyi a pa ka ale vè lavan san ke nou pa met tèt nou ansanm. Si ou menm w ap sipòte ti gwoup sa, alòske ti gwoup sa, li fè pati de moun k ap kore, k ap kraze peyi a, k ap fè koripsyon anndan peyi a, donk nou ka di n ap prale vè lavan. De pye nou dèyè, tèt nou devan, nou panse devan nou prale, epi pye nou se dèyè l ap fè. Donk, jodi a la, sitiyasyon an grav. Masak ki fèt a Pon Sonde a la, se yon masak ki potko fèt pandan ane 2024 la la, ok. Malgre tout atak nèg yo ap fè, ebyen se premye masak ki fè plis mò pandan ane 2024 la. Donk se grav, ou imajine w yon gouvènman ki ta dwe ap chanje lèchoz, ki ta dwe swa pran kontwòl sa k poko fin kontwole pa gang ame yo, non, olye yo pran kontwòl li, yo prefere chita ap batay pou plis pouvwa. Donk jodi a la, gouvènman ap batay avèk CPT, Edgar Leblanc Fils, pandansetan, popilasyon ap kouri a dwat a goch. Ebyen se grav, medam e mesye. Peyi a de pye l vire dèyè, tèt li devan, epi n ap mache dèyè, de je n ap gade, nou pa konnen si n fè dèyè, nou t ap gen kontwòl kote n prale dèyè a, men se de pye n k ap fè dèyè, tèt nou devan, lè n panse se devan n fikse, poutan de pat nou dèyè, n ap kouri. Donk se grav jodi a. Imajine w, medam e mesye, Garry Conille, ok, Garry Conille, misye te fè anpil pwomès de kay an kay. Olye de kay an kay, se gang yo k ap pran 2 kay an kay. Alòske nèg Savyen yo te gentan anonse depi dè jou, depi dè mwa ke y ap pran kontwòl, ebyen moun Pon Sonde ap atake moun nan Atibonit. Ok, nèg yo te gentan di y ap deplwaye. E nèg sa yo, nèg sa yo se pi malfra nan gang yo. Donk se de nèg ki mal edike. Nèg yo imajine w menm moun nan zòn yo ke yo fè mal. Donk, jodi a la, fòk nèg yo panse pou yo rekipere zòn ki poko fin pran kontwòl, gang yo poko pran kontwòl yo avan ke nou n al, ebyen, gen kontwòl kapital la. Donk, ann al tande aktyalite yo. Pou yon peyi nou sot tonbe nou Ariel Henry avèk tout ekip li, tout batanklan l ki lage peyi a kote li ye la, nan bafon sa avèk nan pandan 3 zan. San ryen fè, reyaji, si se nè ke livrezon. Dayè madam nan te klè, tèritwa pèdi. T ap livre tèritwa, tèritwa livre, se pa menm pèdi. Donk nou vini la, nou batay, nou goumen, nou pran pouvwa nan tèt kole avèk blan an, Caricom, Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Core Group la an jeneral. E 5 mwa pli ta, se sa k ap pase nan peyi a. Se grav. Se yon bagay grav sa. Se revòltan, Vladimir. Wi, se yon bagay grav. 5 mwa pli ta, se sa k ap pase nan peyi a. Wi. Epi n ale. Pou se pi mal, bagay la ap vin pi mal nan figi nou la. Wi. Oh, se lajan nèg kòm kontinye ap fè menm kòb, ap fè plis kòb toujou. Wi. Leta a jodi a, chaj ki sou do l la pi lou ke sa l te, nou t ap viv la avèk Ariel Henry. Dayè se pa nou k ap envante yo. Les chiffres avancés par le conseiller présidentiel, m pa konnen si n ka toujou rele l konsa, Smith Augustin, li klè, li di w men konbe tout nèg gen nan men yo kòm privilèj. E se sa l site sètènman gen de bagay li pa di. E sa k pi rèd la? 400 000 goud dezyèm prezidan, 500 000 goud kat prepeye, 250 000 goud kòm chif, kòman, bay gaz. Bon, m pa konnen gaz sa, se te gaz avyon. Petèt se gaz avyon, paske yon nèg 250 000 goud, yon nèg k ap vire la, Petyonvil, bay, nèg la pa ka menm desann anba, li pa ka menm al pi ba. Se rantre la, moute Petyonvil la, l al nan otèl, desann anba, moute petèt Pèleren, ki kote l ale? 250 000 goud chak nèg. Èske se gaz batiman y ap achte oubyen gaz avyon? M pa konnen. Non men gaz. Donk tout kòb sa yo antre nan pòch yo. Kisa w konnen y ap fè la? Stokaj ki te genyen nan kèk depatman, se yo y ap itilize la, paske lwès la pa gen anyen k rete. Patikilyèman dans le nord, ce que je confirme comme journaliste. Gen kèk demann ki fèt a moun yo nan kapital, paske gon rate la, bagay la difisil pou yo. Se nan lòt depatman yo voye pran. Stokaj yo te gen nan lòt depatman ki potko fin ba, ou konnen pwovens nan, nan kapital la, bagay la plis rapid. E kounye a se stokaj la ap gade ki yo ka pran nan yo pou y ap fè ti distribisyon. Donk avèk sa, sa k ap pase la, nou gen yon peyi ke nou pa gen kontwòl li. Ajoute a teritwa ke n ap pèdi. Vérité. Nou pèdi Granti. Nou pèdi, kòman, Gresye. Bon, Gresye ap divize, m pa konnen. Nou pèdi la, men kounye a, Latibonit lan, nou ka di se sou kontwòl bandi sa ye. E jodi a, n ap pèdi lanmè, Vladimir Désir. Kesyon maritim nan, nou pa gen kontwòl li, e jodi a, bato yo di w, yo pa nan peyi, yo pa vin nan Ayiti ankò. Paske sekirite yo pa garanti. E espas ayeryen an, nou pa gen kontwòl li tou. Mande yo FNAC. Konbyen avyon k ap pase sou espas ayeryen Ayiti a ke yo gen kontwòl li? Pa gen yon tou de kontwòl ke yo ka kominike avèk avyon sa yo. Dayè avyon k ap pase nan espas ou a, yo pa menm gen yon redevans anvè Ayiti. Sa vle di, Ayiti pa benefisye yon goud avyon k ap benefisye espas ou a, k ap itilize l. Paske ou pa menm gen yon tou de kontwòl ou ka kominike avèk yo. Se sitiyasyon sa a wi n ap pale de li la maten an. Se yon Ayiti ki livre totalman wi. E ke moun ki la yo pa gen anyen k serye ki ap regle non. Tant il s'agit de direktè jeneral lapolis, se pa gen anyen l ap regle non. Tant il s'agit de premye minis, pa gen anyen l ap regle. Minis, direktè jeneral, konseye prezidansyèl, pa gen anyen. E m pral vini sou pati sa avèk nou. E se rezon sa a, Vladimir Désir, ce contexte, ki pèmèt ke Abinader kòm prezidan anonse yon depòtasyon masiv des Haïtiens en Haïti. Paske Luis Abinader li menm, nan tèt kole avèk les Américains, piske sèvis ransèyman dominiken an, se li ki pi fò la an Ayiti. Menm les Américains, la France, Canada, gen des enfòmasyon yo ba yo, yo bezwen se sèvis ransèyman dominiken an transmèt yo. Sa fè menm yo menm tou yo envesti nan sèvis ransèyman dominiken an, paske enfòmasyon sa yo tou pataje antre yo. E pou de peyi tankou la Russie, la Chine, yo fè l avèk Cuba, ki konekte les enfòmasyon sou le tèren, ki pataje l antre yo tou. Luis Abinader ki t ap goumen pou ke fòs la rantre an Ayiti. Mikro Verite. Avèk sèvis ransèyman yo ki gen des enfòmasyon ki pataje, yo konprann ke la pa gen wout pa bwa, sa yo bay la pa ka bay rezilta. E se rezon sa ki pèmèt ke lòske Blinken vin an Ayiti, e pa an Ayiti Blinken t ap vini vre. Se kòm pou l awont je, li pa ka ap sòti Lèzetazini Damerik pou l antre dwat la Repiblik Dominikèn. Wi. M'en di w la. Wi, e sa wi. Li pa ka, li t ap trè lèd. Wi. Pou l ap sòti Etazini epi pou l pa pase an Ayiti. Donk pou l awont je, li fè kèlke zè an Ayiti, rele Garry Conille, rele Gade konpòtman l tou, Edgar, epi vin kote l. Se de moun ki pa t enpòtan pou li, ki pa t nan plan l, ki pa t nan ajanda l ditou an reyalite. Men kòm pou l awont je yo la a, fò l fon ti pale avèk yo. Egzakteman. Konnen. Bon, nan fè konsa. Gresye, li pèdi sou gouvèneman sa. Grantye, sa k pase a, sou gouvèneman sa, sou pouvwa sa. Kafou, sa fini nèt sou pouvwa sa k la. M'en di w la. Wi. Kabarè, sa ale nèt sou pouvwa sa k la. Latibonit lan vin pi mal sou pouvwa sa k la. Yo pa t gen moun anlè. Imajine w yon minorite e zwit kraze yon majorite. Lè m di minorite, lè w pran nèg Savyen yo, yo pi piti ke e popilasyon an, e ke moun ki inosan yo. Enben, pou jiskaske sa rive, Leta santral pa janm bay blende, li met yon komisarya, e m klè avè w, tande sa m pral di, m pa pral parèt kondane polisye yo, se polisye yo fòk yo gen materyèl. Pou pi piti si polisye yo te gen yon blende, polisye yo t ap ka fè yon rezistans pwopòsyonèl avèk nèg yo. Men, lè 100 nèg, 200 nèg vin batay, epi efektif lapolis la pa plis ke yo, oubyen pa menm kantite avè yo, m panse ke lè sa a nou p ap ka reponn. E jodi, jedi, e m ta di 3 oktòb, masak sa a, se Leta santral ki lakoz li. Lè n di Leta santral, ann pran laprezidans, e laprimati, lè minis, lè, m ta di direktè jeneral, direktè depatmantal e polis. Gérard Monnormil, onètman m kòmanse pa pran w oserye. KPT an m kòmanse pa pran nou oserye. E pa gen okenn moun ki la nan gouvèneman, nan pouvwa sa, m pran oserye. Se ki bann vagabon, vagabòn, k ap goumen pou lajan, k ap vòlè lajan peyi an, k ap fè koripsyon, k ap fè radòt pa nou, men nou kite yon pèp k ap mouri anba bal. Jodi a pou mwen nou pa chèf, nou pa anyen, nou pa yon mèrd pou mwen. Se de vagabon nou ye. Vagabon ke nou ye. Vagabon ke nou ye. Paske nou chita bounda nou nan Pòtoprens, nan vila dakèy, nou chita bounda nou nan ansanm de ministè, nou chita bounda nou nan, kòman nan vil, kòman, nan miso rezidans ofisyèl nan katye jeneral, pede fè reyinyon pasi pala k ap di nou mèrd, e poutan bandi ap touye moun. Bandi ap touye moun, jan yo vle. Alò ou kòmsi la, ou pa vin kanpe la, avèk figi nou, avèk figi nou byen, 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 byen sèch, odasye ke nou ye, rize ke nou ye, nou pa vin pale la, nou pa vin radote nan figi moun la. Nou pa vin di moun konsa kòmsi ke, e, kòman PM nan, o, le, nou pa fè bak. Leta pa fè bak. E pa jo, e pa jodi an non, ke moun nan ba Latibonit ap mande ke Leta bay mwayen avèk lapolis la non. E pa jodi an non. E moman m ap pale a Désir, te ki rele Jean Louis Paul Ménard ki se direktè depatmantal Latibonit lan. Misye pa menm nan Latibonit non. Misye Pòtoprens m aprann li vin chita avèk nèg yo, vin fè reyinyon pou yo ba l materyèl. Yo pa janm ka ba l, yo pa janm vle ba l materyèl non. Hein? Moun Latibonit di Leta bay polisye yo blende, ba yo materyèl, epi y ap asire lòt bagay pou polisye yo. Y ap ba yo manje, y ap ba yo mwayen, sèlman ba yo materyèl. Moun Latibonit di sa, ba yo materyèl sèlman pou yo goumen. Y ap ba yo manje, y ap ba yo kote pou yo dòmi, y ap menm ba yo lajan menm. Paske moun yo bezwen sekirite. Moun yo bezwen lapè nan ba Latibonit. Nou pa janm fè anyen. Plede fè demagoji, radote, betize avèk nan figi moun. M pral gade pòtpawòl lapolis yo, Jean Louis, kòman? Lionel Lazarre, epi kòman ankò? Michel-Ange Louis-Jeune. Michel-Ange Louis-Jeune ki pral vin pale anpil nan figi moun. Ki pral vin pale anpil nan figi moun. Resaman la, yo voye de twa ajan Boyd ap fè demagoji, o, lapolis deplwaye nan Vèrè ak Senmak. Men m te klè avè w Blaise, depi lè demagoji sa m te di w li p ap pote pyès rezilta ke ogmante kantite krim k ap fèt nan depatman an. Paske ou pa ka di ke lapolis ap deplwaye nan yon perimèt kote li estime gen krim k ap fèt, li di w se Senmak ke l ale. Paske lye de krim, sèn de krim yo, yo pa Senmak. Se pratikman nan Kafou Pèy, nan Twa Pon, e egzakteman nan Savyen, nan Ti Rivyè ak Lyankou. Si lapolis t ap fè yon travay, ou t ap tande ke lapolis deplwaye, yo repran kontwòl espas sa yo. Men se pa sa ki ap fèt, Blaise. Se lòt bagay nèt ki ap fèt. Se pwopagann k ap fèt. E pwopagann sa yo, yo tounen alankont de popilasyon an. Mwen menm, m franchman, Blaise, m pa ka eksplike jan m santi m pa rapò avèk sa k ap pase la a jodi a nan nivo depatman an. Paske se te bagay ke tout moun te konnen k ta pral rive. E yo te panse ke sa t ap rive deja. Se gras avèk rezistans popilasyon an ki kontinye fè rezistans depi plis ke 1 an. Y ap ret tann otorite nan lapolis yo ki pa vini, ki lakòz ke sa k rive a rive. Se otorite yo menm ki planifye masak sa a, depi sou Ariel Henry pou rive sou Garry Conille, pou rive sou KPT a. Se paske yo estime gon pwoblèm ki egziste nan depatman Latibonit, ki fè nan dekrè ke yo dekrete eta dijans sekiritè nan premye moman yo nan depatman de Lwès avèk depatman Latibonit. Sonje ke yo te seleksyone yon ansanm de komin ke yo te mete eta dijans lan. Aprè ke yo vin etabli eta dijans lan sou tout peyi a. Sa pa itil non merd. Blaise, dekrete eta dijans, li dwe gen aksyon ki akonpanye l. Si gen aksyon ki akonpanye eta dijans sekiritè lan nan espas ki sible yo, l ap pèmèt omwen ke w redui sou ansanm de vyolans ki ap fèt yo. Men se de otorite ki pare pou fè deklarasyon, pou pale, san pa gen pyès aksyon ki poze. E tout fwa ke w ap pale kòm otorite ou pa ka poze aksyon, ou pèmèt ke moun ke w ap pale alankont de li an, li vin gen plis fòs. E jodi an se moun nan depatman Latibonit malerezman ki konnen sitiyasyon sa a. Tankou jan w di l, mwen menm m ap ret tann. M ap ret tann chèf CSPN, m ap ret tann konseye prezidansyèl ki pral genyen. Paske san dout yo pral pale de sa ki de sa ki pase a pandan yo te kab anpeche l rive. Kòman w ka konprann Lèzetazini pale de yon afè de 300 milyon dola ke yo bay nan kesyon sibvansyon fòs miltinasyonal ki andedan peyi a. Yo pale de yon ansanm blende ke yo vini. Gen 20 blende ke Ariel te kòmande pou lapolis lan ki vini. Si ou di m depatman de Lwès ak depatman de Latibonit, yo pratikman twouve yo nan sfè ki gen plis vyolans, kisa k fè nou konsantre tout fòs yo sou Pòtoprens epi nou inyore depatman Latibonit? Se kòmsi se yon depatman ke nèg yo livre, yo di zèfèyis, fè sa yo vle, fè sa yo pito, epi sitwayen pezib k ap viv nan depatman an, epi yo kontinye ap koube anba lwa kriminèl epi tout sa ke yo te redwi fè pandan plizyè ane yo disparèt. Tankou jodi an la Blaise Persson, kisa otorite yo pral di sou sa k pase Pon Sonde a la a? Blaise, se plizyè dizèn moun wi, l ap depase santèn wi, moun ki viktim la a anba anba nan Pon Sonde wi. Kadav ki ret atè wi, moun yo kidnape wi, moun ki al sou kabann lopital wi. Se leta wi ki responsab sa. Kòmsi yo annik mete yon komisarya avèk kèk grenn idmo ladan l ki pa menm gen mwayen pou yo fè fas avèk sa k ap vini anfas yo kòm obstak. Kòmsi ou imajine 200, 300 nèg debake sou yon komisarya ki gen 5, 10 nèg, kisa l pral ka fè? Menm machin non, komisarya ki nan paswa Alphonse Sondé a pa genyen non. Menm motosiklèt non yo pa genyen. Kisa ou pral bay kòm rezilta? Kòmsi pou sa k rive la pou tout moun pa konprann li. Blennde k te konn kanpe Kafou Pèy lan, se 5 a 6 mwa wi l gen depi l anpàn, Blaise. Yo pran l, yo moute Pòtoprens avè l, li pa janm tounen wi. Depi 29 jiyè wi, Gran Grif tabli katye jeneral li e sou wout nasyonal nimewo 1 an wi. Dat sa se moun nan vale a ki te antann pou te fè on mouvman pou te mande otorite yo nan leta bay lapolis mwayen pou yo kapab opere nan depatman Latibonit. Epi nèg yo tou mete baz yo Kafou Pè depi lò e mizè moun yo kòmanse wi. Batay ki gen la a, se paske Gran Grif bezwen elaji tèritwa l nan chèche mete pòs de peyaj tankou jan l ap fèt Pòtoprens. Rezistans Pon Sonde avèk popilasyon k ap viv Pon Sonde a pa t aksepte sa. Epi wè nèg yo deside al fè sa w wè yo fè la a maten an. Lapolis Senmak, lapolis Gonayiv, direktè jeneral lapolis la, yo te okouran. Normil Rameau. Normil Rameau se direktè jeneral lapolis. E l mande maryaj polis popilasyon. Blaise, pa gon kote anndan peyi a ke maryaj polis popilasyon ka bay rezilta ke depatman Latibonit. Li gen plizyè rezon. Tande, Nan depatman Latibonit, gon ekip sivil ki gen zam nan men yo. Ki di yo anfas gang. Pa konnen. Lapolis ka itilize yo, aprè se y ap arete yo pou yo pase devan jij pou yo jije yo. Nan depatman de Lwès pa gen sa. Se Viv Ansanm tout nèg ki gen zam, yo konstitye yon band kriminèl pou yo fè nan menm objektif. Depatman Latibonit li pa konsa. Ou gen yon popilasyon ki nan depatman de Latibonit, sitou nan vale a, ki gen yon tradisyon rezistans konba anti-gang. Yo te bay rezilta an 2021, ki fè ODMA pa la jodi a. Ok? Malerezman, otorite ki nan leta yo, kòm plan yo se te pèmèt lè 17 komin di depatman de Latibonit rantre nan istorisite, rantre nan lis tèritwa pèdi yo, y ap fè l. Apre Ponsonde, ki lòt zòn ke nèg yo pral frape? Senmak. Apre Senmak, ki lòt komin, ki lòt vil nan depatman an ke nèg yo pral frape? Se tann otorite yo ap ret tann ke yo fin kraze tout sa k te genyen. Tankou jodi a, yon komin tankou komin Peti Rivyè Latibonit, pa gen anyen non k rete ladan l. Tout sa k te genyen, Blaise Peterson, yo fin piye, yo fin kraze. Pa gen anyen k rete. Yon komin tankou komin Lyankou, pa gen anyen k rete. Vèrèt se avèk rezistans ki pèmèt gen reparasyon kèk ti bagay ke moun yo fè nan vil sa yo. Sa vle di, pa gen anyen. Tout zòn sa yo sanse kraze nan nivo depatman an. E se konplisite Leta ki kraze yo. Leta iresponsab ki la a. Nèg yo tou senpleman an misyon pou yo vin travay pou loksidan, travay pou kominote entènasyonal la, fè sa kominote entènasyonal la dezire, nan kraze pwodiksyon agrikòl ki gen nan vale a, nan antann yo pou mete yo anfas popilasyon, ki pèmèt se enpinite, enjistis total ki blayi nan nivo depatman Latibonit. E inyorans otorite yo, se inyorans konplis koupab ke l ye. Nou tout dwe dakò sou sa. Paske yo te kab anpeche l, yo te gen posiblite pou yo te anpeche sa k fèt lan. Yo kite l fèt, petèt yo gon rezon, swa pou yo kab fè bilan, swa pou yo kab fè misyon ki ap chèche a, misyon mentyen de lapè ke Loni yo te vle pou vini, ke Lawousi, Lachin kanpe anfas li a, y ap chèche tout alibi, y ap chèche tout endis, y ap chèche tout done ki ka pèmèt li parèt reyèl pou yo. Kiyès k ap peye l? Se sa ki pi fèb yo, se sa e mal sere k ap foule. Nou dwe pran responsablite. Mwen, e sa ke m tout tan di, se popilasyon an ki kab chanje kondisyon k la. Blaise. Pandan otorite yo gen responsabilite, men kounye a ann gade. Ou gen yon depatman ki gen 17 komin. Gen 2 ti lokalite ki kole tèt ansanm k ap fè tout sa k ap fèt la la. Se yon ti lokalite ki nan dezyèm seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit ki rele Palmist, avèk yon ti lokalite ki nan premye seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit ki rele Savyen. Men ki fè rekritman jenn gason ki soti toupatou atravè depatman an. Ki soti nan 17 komin nan ki fè pati rezo kriminèl sa a k ap fè tout sa ki ap fè la. E gen de nèg ki soti Pòtoprens tou, ki vin la a, ki nan mitan nèg yo, ki ap fè sa k ap fèt la. Sèn de krim sa yo, Blaise, yo pa gen dwa rete e san yo pa pini. E moun ke yo dwe pini pou yo se Leta. Pou non asistans a pèsòn an danje. Ok? E òganizasyon ki di y ap defann dwa moun yo, yo bezwen fè de pwosedi nan sans sa. E yo gen posiblite. Tribinal Penal Entènasyonal bezwen jije ansanm de kriminèl, ke l te moun ki te distribye zam, ke l te moun ki te genyen pou te anpeche ke sa rive yo kite l rive, yo dwe jije pou sa Blaise Peterson e menm peye pou li paske li pa posib pou kite yon pèp ap mouri konsa. Jodi an, lavi yon volay plis enpòtan ke lavi kretyen vivan ki nan depatman Latibonit. E pa gen pèsonn ki egzan de sa k ap pase a la a. Pèsonn pa epanye, kèlkeswa kote w sitiye w andedan peyi a, presizeman nan depatman de Latibonit, ou pa nan si Bondye vle ankò, w ap viv se si bandi vle. Paske nenpòt kilè, yo kab debake, nenpòt kote w ye, yo pran w, yo fè sa yo vle avè w. Paske otorite nan lajistis, minisipal, ok, nan lapolis, yo abandone avèk prensipal misyon ke yo genyen, ki se pwoteje ak sèvi, ki se rand jistis a ki merit jistis. Se popilasyon k ap aranje l pou l fè jistis popilè. Atravè jistis popilè, m kwè n ap dakò, nou pèdi yon pakèt moun ki pòtan, nou pèdi yon pakèt moun ki enpòtan. Se sa fè nou gen responsabilite. Nou menm kòm jenn gason, ok, kòm kominikatè, kòm jounalis, kòm lidè dopinyon, pou pèmèt ke moun yo rive konprann responsabilite a li nan men yo kòm pèp. Swa yo kapote l, swa yo atake ansanm, oubyen yo dakò pou yo mouri grenn pa grenn Blaise Peterson. Bagay la klè, jan w di an, swa yo kapote sitiyasyon an, swa yo pote l, ou dimwens, sa y ap fè yo fè avè l. Men mwen menm m ap di klèman, wè si ke swadizan moun ki la yo pa ka pa deside pran responsabilite yo, kèlkeswa l te KPT, kèlkeswa l te gouvèneman Conille, kèlkeswa l te moun ki la yo, chanbade sa nèt, chanbade l nèt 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 nèt. Men m klè sou sa, Kèlkeswa l te KPT, l te gouvèneman koni, l te DG lapolis, li te lame, l te misyon. Depi yo pa kapab pran responsabilite yo, depi yo pa kapab fè travay yo, pou ke chak lasent jounen bandi ap touye nou, bandi ap fè masak sou nou, pèp ayisyen an kapote sa, kraze l nèt. Taboula raza nèt. Taboula raza. Paske jodi an, Abraram dwe di sètase. Abraram dwe di sètase paske l pa lojik. On bon maten 2 nèg leve, yo tiye moun jan yo vle. Ou pa yo di a ki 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 atansyon m dezi. Jodi a, on foumi, on foumi gen enpòtans pase lavi moun wi. Nan Latibonit wi. E gen de kote nan Pòtoprens la, on foumi, m di w, gen enpòtans la pase moun. Paske bandi an ka deside l touye w jan l vle, lè l vle, fason l vle. Èske n kapab ap aksepte yon bagay konsa? Èske n kapab kontinye ap asiste, ap viv yon bagay konsa? Epi yon piman lòt nèg ap ret ap betize, ap pede radote ranse, o leta pap fè bak, leta pran kontwòl peyi an, e kay an kay, katye an katye, mezon an mezon, ala bèl sa ta bèl, si pa t gen bouke nan kouri, lawouze taye banda l, toutotan ke solèy poko leve. Bay moun oki bann pawòl. Mwen di sa, m pral veye yo. M pral veye yo ki pral ekri la a. M pral veye yo, m pral gade pou m wè sa yo pral fè. Bann vagabon ke nou ye. Bann koriptè. Bann vòlò anpil nan nou nou ye. Ou wè sa kap pase? E lajan nap vòlè nan KPT, lajan nap vòlè nan bnc. Ou pa tande konbyen lajan yap ba nou pou dekese, nèg ap achte, nèg ap lwe rezidans, nèg ap fè si. Men mwen, mwen, pèp ayisyen sa, mwen m pa konnen non mwen menm. On nèg ap rive, mwen Adezi pa pale pou nou, m pa m de serye. Ke m goumen pou tèt mwen sèlman mwen Adezi Venès. Paske m wè pèp mwen nou twò pasif. Yo ki bann vagabon rete la, a a a vagabon vagabon rete la epi nou jis rete la. E Clenade Antoine, nou aprann ke gen yon sitiyasyon k ap devlope nan nivo kafou de layewopò. Sa k pase frè m, di nou non. Men kite m di w, kite m salye w avan tou Blaise, kite m salye Désir Venès, kite m salye tout zanmi entènot yo ki toujou ansanm avèk nou nan emisyon Pale pou chanjman. Enben, jan w di l, wi, te gen ti panik toutalè a la, e lè gen yon patwouy polisyè li menm ki debake an chango, vrèman an chango, paske Kafou Awopò li menm li te chaje avèk ti machann sou tout separatè yo e sou tout twotwa yo, chofè moto yo te anba pasrèl la, nan tout kwen pasrèl la te genyen chofè moto, enben mesye yo menm yo debake an chango, enben yo jete tout nou kapab di e machandiz ti machann yo sitou sa ki te sou separatè yo e sa ki t ap tankou ti machann ki t ap vann bwason gazez ki te kanpe avèk bourèt yo ta vire yo atè ou di mwens rale yo gon gaz nan men yo Blaise yo on gaz pou yo flite pou yo flite nan zye e ti machann yo e yo flite nan zye kèk ti machann yo menm ki te nan perimèt kafou Awopò kèk chofè moto ki t ap vizaj ti machann yo pou yo al flite l. Sa se abi li ye kèlke pa, menm lè m konnen ti machann yo pa dwe pa dwe ap vann nan kafou a nan lari an, men pa nan vizaj ti machann yo pou y al flite l. Se grenn pou yo mete pou y al goumen avèk bandi yo. E grenn pou yo mete pou y al goumen avèk bandi yo wi. M pa m pa m pa kore ti machann yo non kòmsi si yo si ke yo pa dwe vann nan mitan lari an m pa kore m pa kore yo non. Men si se konsa rale gaz flite nan vizaj ti machann yo. Bon kote k gen pwoblèm nan e pa sa e pa la y al rezoud li. Ann avanse. Bon wi. Wi, wi, se sitiyasyon sa li menm ki t ap devlope egzakteman toutalè a la e menm fè katouch anlè, fè katouch anlè pou yo kapab fè swa ti machann yo ou di mwens chofè moto dispèse e kote yo te ye, kote yo te ye nan nivo kafou Awopò. Men, se yon kafou Awopò, tou sa pa t bay twòp pwoblèm avèk aktivite yo, pa t bay twòp pwoblèm avèk aktivite yo, sitou aktivite komèsyal yo, ou di mwens aktivite transpò yo. Enben, yo t ap bouje. Men ban n desann nan perimèt ba Dèlma pou n kapab di w, malgre genyen fòt prezans polisyè, genyen enben blende modèl MRAP yo ki ap fè moute desann, ti blende nwa yo ki ap fè ale vini, enben toujou poko genyen aktivite transpò a li menm ki reprann anba. Toujou poko gen aktivite transpò a ki reprann avèk sitou chofè kamyonèt yo, avèk sitou chofè bis yo, chofè kanntè yo, yo menm sa gen kèk tan, sa gen kèk tan, enben pa genyen aktivite transpò ki fèt bò kote chofè kamyonèt, chofè bis, chofè kanntè yo, enben malgre genyen fòt prezans polisyè, jan nou di a, e malgre tou yo te resevwa mesaj nan men chèf gang nan, li menm ki nan ba Dèlma pou yo te kapab retounen avèk aktivite sa a, enben pou jiska jodi a, pa genyen aktivite yo menm ki reprann nan zòn sa a, se sèlman chofè moto yo, wi, se yo menm ki.